Timoun, mwen ta renmen wè lè Dirèk la ap mete gwo bagay li nan ti bagay madam nan. Bay vag ak bagay sa non. Map mouri sou kont nou wi. Nou mèt pran kouraj madam, menm lè nou poko bay papye, an Ayiti tout bouzen legal. Koze k gen isi? Kiyès ki bouzen an Ti Benne? Pou yon sèl ti kraze m fè avèk direktè an. Ou sur ke se yon sèl grenn foubi ou te bay direktè an pli manzèl Jasmine? Wi se te yon sèl fwa. Epi yo koke yo mètdam. Epi tou, di m non, kisa k plimwazèl la menm? Yon plimwazèl se yon demwazèl ki renmen plime menm jan avè w madam. Gèt! Sa fèk vini. Ou wè, nou frekan anwo m tou. Ey ou menm fanm, e ou k madam Jasmine nan? Wi, se mwen menm ki madam Jasmine nan. Kiyès ou ye, kijan m ka ede w? Mwen m se Damana, madan direktè an. Ay timoun, santi pral gen plezi wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Apa m tande w. Stop! Pòz piblisite. Ou menm ki ta renmen enskri nan Shower School Everyday. Ep, talè, talè, talè. Koupe! Fò w fè yon ti souri ba kamera a. Souri. Ok, ok, m konprann. Shower School Everyday ouvri pòt li bay tout moun ki ta renmen aprann. Poko, poko toujou. Koupe! Fò w fè ti bouje kò w, fè ti jès ak kò w pou moun yo ka wè w. Waw! Kote yo jwenn vye granmoun kannay sa yo bay filme a menm? Nou mèt koupe kamera a, m pap fè piblisite ankò non. Apa m tande ou plimen avèk mari m? Non, ban m esplike w. Ou wè mwen menm avèk direktè a, e ki pou jwenn pawòl sa menm? Kòmsi la, mwen m son moun, mwen menm avèk direktè a nou pa t, direktè a pa t, e, kisa m t ap di ankò? Gad de Chòvik pou wè timoun, men madam nan ap depale. M pa konprann. Sa manman je chèch sa ap di la? Talè m ap kòmanse trennen w la. Mete piman nan ti chouchoun li pito. Retounen nan kò pou tande. Mete piman nan ti chouchoun li pito. Oubyen, kòm pa gen piman, rache pwèl li grenn pa grenn. Rache pwèl, rache pwèl, rache pwèl. Ti sanwont, ti manman grennen pwent, ouvè bouch ou pou pale avè m wi, vòlè gason. 1 a 0, 1 a 0. Se pa vre non Damarna, mwen pa vòlè mari w non, mwen menm avèk direktè a, nou pa ansanm. Gade machè, manman rizèz, kolòn. Poko poko, ann fè yon ti koudèy nan va. Gade machè, manman rizèz, kolòn manman w. Se konfime, Damana ou òje. Jan de mo sa yo entèdi isi a. Sa malad, sa malad. Nou menm demaske nou la ak radòt va nou an, bann ti vèmin. O, nou menm vèmin, ou pa wè eta w? Mezanmi! Menm dirèk la pa vle w ankò. Kounye a se dèyè jèn ti poulèt byen anfòm li ye, moun ki ka fè swit. Oh! Kraze m dyòl li k ap tche l. Timoun, sa pou dirèk la fè sa, nou gen pou n wè ti chouchoun li di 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 tankou bout fè wi. Wè timoun, timoun oh! Ey, wi, wi timoun mwen yo mete pou li. Ey sanwont, fèmen bouch ou la ti manman piten. E ou menm Damana, piten pa vle w, e pa nenpòt fanm non ki ka fè piten. Anmwey! Anmwey! Woy, mwen k pa vle fè piten. Bon, Damana, si w ta bouzen, ki geto k pral ranmase w? Depi sou fòm figi w, m gentan wè dèyè pye w plen koridò. Chòche, figi di, pye riyèl. Timoun nan bon ti bèt wi. Oh, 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 ak ki jan timoun yo maledve? Oh, oh! Oh genlè w ap fè je chèch la. Bon m poko vekse w. Non men nou debòde men. Timoun nou pa wè yon chalè l fè? Si m te gen ti mennaj m t ap koke maten midi swa. Oh Line chérie, bon w pa pot ban m met sosis nan pen w pou ou. Non ti nèg m pa vle w, ou pa gen gwo bannann. Retounen nan kò pou tande. Non ti nèg m pa vle w, ou pa gen gwo bannann. Bonjou tout elèv mwen yo. Bonjou direktè. Bon, timoun yo, m ap prezante nou Eniyu Nisha, Nishawa, Nishawa. Anyama animuyu nya. Woy timoun, kote direktè a jwenn avèk briganday sa? Bon, timoun yo, se ministè a m wè ki voye moun fou sa la. M pa konprann. Bon, m pa konn sa yo voye l regle, m tande se yon pòt pawòl chinwa, yon jan de bagay konsa. Ebyen dirèk, jwif mayi sa li menm li pa pale kreyòl? Ah non, bègwè sa pa konn yon mo kreyòl. E moun ki pou tradui pou li an, bon, tande l malad, li pap vini, m pa konn sa m pral fè avèk madigra sa la non mwen. Sa, nou mele tout bon wi. M konn pale chinwa dirèk banm tradui banm tradui tande pou wè Nyo cho ni nya ta yo ha. Ok Benne, ou mèt tradui pou misye mwen m pral lage pye m. Pase bòn joune timoun. Pèp ayisyen nou pral kriye. Anyi, nya pou kannya. Bonjour timoun. Bonjour chinwa tèt krapo. Kana pou tantan haan, tian tanton. Eske nou kontan wè mwen timoun? Non! Retounen kote w soti a makak sale. Ou wè timoun, timoun ooh. Maten an mwen manje yon bon pla ravèt boukannen. Beurk! Degoutan! Misye malpwòp anpil wi. Ou pa al bwose bouch ou pito. Salòp. Avanyè mwen fè 6 ke laponyèt, apre sa mwen pèdi konesans 3 fwa. Woy! Mezanmi! Men sak kenbe w toujou la, w pat ka tou mouri nèg mòn. Dimanch lan mwen kenbe yon ti manman poul, epi m yoyo, m yoyo, m yoyo. Kote m rete a gen 6 moun, tout pou kite rès manje pou mwen. Beurk! Chinwa ti visye! E pou yon te krache nan manje an. Timoun nan bon ti bèt wi. Boukicha, pou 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 kin kin cha na fata hutana na fata kwa. An Chin nou manje po bannann, nou manje po patat, nou manje po yanm, po manyòk. Silans! Timoun men chinwa pale kreyòl. Ou wè m pran w la. Ki radòt sa? Apa chak samdi, s on lòt bagay ou repete? Oo, talè, talè, m pa tande w. Kisa w di a menm grosso modo? Koze k gen isi? E kòmsi m tande l di, Nyara, chichara, poupara, tatara. An, e konsa isi a? M ap fè ministè a vin fèmen lekòl sa. Woy! Sa w di a menm? Ki lang ou pale? Ou pale gagon? Nou menm pa bò isi e kreyòl nou pale wi. Ey pa fout fè rizib mwen ti nèg. Vakabon. Timoun, timoun, tande pou wè! Chinwa a di konsa li sot manje poupou tata, pipi, kaka. Silans! Fèmen dan nou bann epav! Oh, ki dwa w genyen pou di elèv mwen yo epav? Mete w deyò lekòl mwen an mouche. Oh, direktè a, bon m pa yon chen, kòman w ap di m mete m deyò konsa? Yon di w mete w deyò epi w ap vin jape la, pati chen. Ou pati chen, pati chen. Hey, nou genlè fout bliye si se nan ministè a mwen ap travay. Timoun, nou gen pou n wè nan ministè a e gwo bayakou wi sanwont lan ye. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun, pa di sa, depi l fè djòb bayakou a byen, plat manje l tou asire wi. Pa betize w avè m jèn fi, nou wè mwen sanble avèk yon bayakou? Wi, ou gen figi moun ki ap ranmase twalèt la menm. Retounen nan kò pou tande. Ou gen figi moun ki ap ranmase twalèt la menm. Yo, yo, nou pa nan twòp pale anpil menn, ok? Al fè maskarad ou a deyò. Chinwa nen frèt, mete w deyò isi an. Timoun nan bon ti bèt wi. Ah, ok. M pral bay rapò a nan ministè. Nan ministè a m ap pote rapò. Nan ministè. Wouch! Men chinwa kriye! Ti bebe rechiya, figi di, potontin. Kriye pou elèv lekòl chawa. Nyè! Loulout loulout, e apa, e a manman, e apa. Bonjou timoun, kòm nou konnen egzamen pral rive, jodi a mwen vin fè ranvwa. Wo, gad jan yon bagay lèd, ou sanble ak ranvwa a vre. Bon, savon pa vann chè. Ou pa konn benyen ditou menm. Kote direktè a jwenn avèk salisan sa mesye? Nou genlè pa konn kiyès mwen ye timoun. Se mwen menm wi ki nouvo sansè lekòl la. Wouch timoun! Sa pa sot nan vant ou manman. Kiyès fanm ki pral ranmase sa? Gade timoun, sispann radote, kite m fè apèl la tande. Apre simityè pa gen anyen ki ap resevwa baka sa ankò non. E pa manti non menm. Epi timoun, pawòl li lèd menm jan ak figi l. Kalma, kalma w sansè a. Ou pa bezwen enève, m ap fè apèl la, oke. Amyen oke, m ale. M kite w avèk pakèt ti delekan w lan yo. Ey, kiyès ki ba w dwa pou di elèv mwen yo delekan? Figi w tou sanble ak figi chenpanze, menn. Yo, zanmi ou revoke. Ya, kote Henry? Henry, ti nèg ki pi lèd lekòl lan. Ye, prezan direktè. La, ou mèt pran valiz ou al lakay ou pa janm tounen lekòl la ankò. O, poukisa la menm direktè a? Poukisa, poukisa? Ou mawozo menn. Depi lè ane a kòmanse a ou poko janm gen yon ti mennaj lekòl la. Al lakay ou frè m. Ti benne demi mamit, fè menm bagay ak misye, swiv li, swiv li. Pako poko ranvwaye m direktè a, ban m pase devan. Misye pral kraze peyi a. Ma chère et jolie petite Elizabeth. Wi, èske ti aksepte renmen avè m pou ke je wè ta ti chouchoun tou lè jou? Retounen nan kò pou tande. Èske ti aksepte renmen avè m pou ke je wè ta ti chouchoun tou lè jou? Wi, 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 je le vle! Ok, yes! Apati de jodi a, shampoo tonton m nan yo ap rete, tonton m p ap joure m pou shampoo ankò. Ban m fè yon ti chante pou ou cheri. Jodi a nou renmen, ti chouchou nou pou mwen. Pa ta swete ou plenyen, si yon jou m anvi manyen l. Ou wè timoun, timoun ooh. Ok, bravo ti Benley. Swivan, Steevy nen vonvon. Prezan direktè. Al lakay ou. Talè m ap vini. Nou pral manje tè wi. Elizabeth chérie, silvouplè, fè m kado yon ti moso nan kè w non bèl bebe. E kisa w ka fè pou mwen ti nèg? Ou gen bèl bannann? Kijan? Non cheri mwen pa gen bèl bannann. Men pou afè tòtòt la m son wa. M pa konprann. M souse byen wi cheri. Woy nou mouri pa sa woy. Epitou, afè inèdtan 30 minit lan tout se rans. Ooh, si se pou sa w mèt pran tout tchè m al avè l. Timoun e bon ti bèt wi. Èske w wè koze? Ou wè tout talan elèv yo genyen epi y ap gaspiye. Bon oke. Mwen pral pase nan tout lòt klas la yo. Depi se elèv ki selibatè m ap mete tout deyò lekòl mwen. Dirèk dirèk poko dirèk ou bliye lòvè. Ou menm lòvè a pa fè djòl anm long. Tou kite klas la pou nou jodon. Ok, ann ale timoun. T tient la main de A, ça donne. Ta! T A ta plis T A ta, ça donne. Nou pa konnen! Oh, e vre? Ok. Y tient la main de O, ça donne. Yo! Y O yo plis Y O yo, ça donne. Yo! Yo! Madanm, èske se vre? M tande yo di konsa, mari w lan kite avè w paske w piten. Oh, a mwen Stevie, a mwen Stevie. Non Ti Ben, non Ti Ben, pa fè m sa. Sa pa ladann, sa pa ladann. Kite m libere konsyans mwen, fò m konn kijan bagay yo ye menn. Oh non Stevie, se pa vre. Se. Se mwen menm ki kite avè l, okey? Misye dwè de kaka, mesye. Oo, ou tande? Epi moun yo di konsa, e paske direktè a te kraze w la ki fè misye kite w wi. Woy, nou mouri pa sa yo. Non, Ti Ben, mari m pa t menm okouran de bagay sa yo menm. Ebyen madanm, fòk ou chache yon vye nèg ki pou graje kawòt ou pou l pa pouri wi. Retounen nan kò pou tande. Fòk ou chache yon vye nèg ki pou graje kawòt ou pou l pa pouri wi. Ah, mwen pa sou renmen kounya la. Epi yo koke yo mètdam. Ah, ou pa sou renmen kounya? Epi wa chèche nèg lè kokiyòl ou fin di. Ou wè timoun, timoun ooh. Kote madanm nan tap rete san nèg sa ou menm Ti Ben? Janm konnen madanm sa ankrena. Timoun nan bon ti bèt wi. Bon wè, m pap menm okipe nou menm. Wouch timoun, madam nan reziyen l, li konnen l son ti pa bon vre. Bebe, pita fòk ou ta fè zong mwen pou mwen wi manmi. Ok mon amour ti doudou cœur, map fè sa pou ou chéri. Ay madam Jasmine, ou egri la. E sak fè nou pa al fè jimay nou an lotbò, bann ti pisannit..